Kòman nou ye? Èske sa pa konn rive w ou chita epi w ap panse a bagay ke moun abitye di w lontan? Pa egzanp, ou konn lè w te timoun piti, te gen granmoun ki di w konsa, si w itilize yon sèl grenn pantouf, se tankou ou chwazi kiyès nan paran w ki pral mouri. Te gen anpil bagay yo abitye di nou lontan. Epi jodi a, pandan m chita, m raple m de yon bagay ke yo abitye di m. Kisa bagay sa ye? Ou konnen lè w ap viv nan pwovens toujou gen yon koze lougawou oubyen ou konnen depi yon chat pete sou yon tòl yo di se lougawou. Whatever sa k pase sou tòl la yo fè w konprann ke se lougawou ki sou tòl la. Nan m raple ke m konn ap tande yo di konsa oh Men kijan yo konn chase lougawou sa yo. E se yon bagay ou pa ta janm panse. Yo fè konprann ke yo chase lougawou avèk de kout pete. Ou tande? Sa vle di ou fè konprann ke lè lougawou a sou tòl la, ou annik fè de kout pete epi lougawou a kouri. E ou menm, kisa yo konn abitye di w lontan? Pa bliye kite kòmantè pa w anba videyo a nan espas kòmantè a. Di m ki istwa konn rakonte w lontan epi lè w grandi la ou vin wè ke se manti, se fake bagay sa konn ye. Antouka, pa bliye abone w, like videyo a epi silvouplè pataje videyo.